Gen kèlke jou la, m pa tande okenn moun la, genlè ban m fè yon plan pou m wè si m te ka rele kèlke moun mwen, paske m gen moun Laplèn, tout moun sa yo nan kouri, e m pa konnen se sèlman plan sa pou m ta fè la pou m ka pale, si y a ban m yon ti plan, m ap ka fè menm 2 minit pou m pale. Bon, gade yon pwoblèm mesye. Tout moun nan kouri, bon gade Digicel se menm pwoblèm lan l ap bay tou. Moun pa ka fè okenn plan sou telefòn ou. M te gen yon plan, oh, m te gen yon plan 35 goud. Men li pase a 65 goud wi. Hey! Bon kanmenm m gen ti kòb la sou telefòn mwen. Fò m wè si m a fè plan sa paske se li k ap bon mwen. Men sa k pwoblèm lan, m pa ka pase. M fon chita le fè, men kanmenm papa ou banm fon misyon, ou pa veye m pou li, mwen menm m razè semèn sa, pase mwen menm veye m ap veye madanm ou pou ou, mwen menm ou pa kab fè bagay yo konsa. Monchè m ap peye w, m gen yon bòlèt m ap jwe la, depi l sòti m ap ba w. Men ki afè bòlèt sa? Ou gen pou w mouri bòlèt la pa janm soti, mwen ou deja prèske mouri tankou yon vye chen mèg bagay, li pral mouri lòt semèn nan. Oh, a monchè gason, ou ap derespekte m monchè, ou pa ka pale konsa avè m monchè. Men tande lepè, fò m bay reyalite, si w prèske mouri yon bagay ki make pa de rezon tankou. E si toutfwa ou wè w mouri anvan? Kote m pral pase? Enben, n kite sa gason. Ou wè sa k pase la? Kisa l ye la? M al bare fanm nan avèk nonm nan. Jan w te montre m nan. Wi, wi, wi. Se, nonm sa gen yon bagay konpè. Ha! Madanm ou pa gen angrenay ankò ti gason. Ah, monchè, m pa ba w manti. Fanm nan sezi ansanm a misye. Misye sòti pou l bat mwen wi. A tout li kraze angrenay. Sou madanm mwen an wi. Lè pa pou ak kam ni pran kou wi. Antouka m lokalize nimewo misye a, m pran nimewo misye a. Mwen pa kab fè bagay yo konsa monchè. E madanm ou ki leve moun nan met sou li. Lè w lokalize l sa w pral fè avè l? M pa ka di li k leve l monchè. Oh. E dyalòg ki fè l moute sou li, ou pa ka di li k leve l. Madanm ou moun ki pa moute l. Se sa k pa gen bon pye wi. Men jan w pale a la ou konn yon bagay wi. Enben, tande, la yo nouvèl la yo nan lari a l ye. Antouka, m lokalize nimewo misye a. M ap veye, gon yon eleman m byen avè l ki rele wot tansyon. Wot tansyon? Wi. Yon kouran? Non, li pa, bon misye pi mal ke yon kouran. Men m byen ak misye, misye frajil anpil. Wot tansyon. M te fè misye pran kòd telefòn nan pou mwen. Kounye a nenpòt lè misye pale, se mwen k ap vin jwenn mesaj la. Piga ni ou ni wot tansyon piga e kouran an twòp sou nou tande ala e. E jan w wè m te di w la. Wot tansyon, m te fè wot tansyon pran kòd telefòn manzè a pou mwen. Sou telefòn mwen an, kounye a m gen liy manzè a. Tèlman ap refize mesaj la. Kòm e fanmi li k ap ekri l, m kwè nèg la ekri l. Ebyen, nan ka sa lapè a. Etan done ou poko peye m vrèman, men mwen menm m gon bagay m pral regle la. Kòm ou gen kontwòl telefòn li, ebyen, wa jere sa, wa di m sa k tonbe. Èske se kote m konnen oubyen se anlè yon kote m tande yo rele Dubaï kounya nan yon pousyè anlè m tande yo pase. Ki bò w pase? Matisan m pase, m pa t pase Dubaï. Matisan w pase? Wi, Matisan. Ou pa pè si? Non, m pa pè si. Se djab jere m ou ye. Ou pa t ap janm ka gen anyen. M genlè te byen benyen m pase. Ou te byen benyen vre. Ou te byen benyen. M byen benyen. An! E atè yo jwenn ou? Yo pa jwenn mwen atè. Pou w gen kè w moute machin w al pase Matisan. Wi, m pase Matisan. Ou te dwa renmen a nèg yo anba a tou. Non, m pa renmen a nèg, machin nan gen aksè pase m moute m ale. Matisan pa bon, ou ta di ou ta pral nan peyi w papa, gad sa m ta fè la. Se an pasan de bagay e pè vye zo, de kesyon de jenyal k ap fè it sou rezo sosyo. Fò m ta jwenn medam yo pou m pale sa avè yo e. Se bagay sa frapan anpil wi men. Fò m deplase m al fè sa pase m al nan baz pase mwen pa renmen serye non ki al nan baz la. Sa m fè sa. Medam sa k pase? Kounya e respè w bay moun? Ou konnen yon jou fò bagay yo chanje pa. Dexter ye moun yo? Bagay konsa li ye wi. Ou konn tan e veye la. Lè fini tou veye sa k gade w. E sa k pase menm? Yon kalòt m te ba w. Li pa enposib. Sa k pase? Kouzin m wè madanm. Sa kalòt sa. Ou bezwen konn poukisa? Ou bezwen youn tou? Ebyen, e goumen w vin goumen la? Bon, ann pale, ann pale. So, ou konnen anlè a la m te chita pou kont mwen, m pa fè anyen. Apa sa, nou pa tande bagay k ap fè it sou tout rezo sosyo yo? Sa l ye la? Moun a nou menm, nou pa janm p ap vin chita devan la vin mande. Oh, lè n mande l byen bon pou ou, nou sèvi avè w. Ki kote n te? Nou akonpanye nou kounya, kounya e nou 3 k ap mande. Nou 3? Ban m fin ba nou zen an m ale tande. Èske n pa tande sa? Ann ale. Ban m zen an. Bay Jenyal ki e. Tou. Bon, yn madan pè Vyezo, tèt renmen met soulye dwat e goch la. Kounya m tande l ap chache Jenyal, pase Jenyal pran madanm li. Ou pa tande bagay sa? Nou pa gen telefòn? Ou menm m konnen w sèvi a anpil kalkilatris lakay ou. Kòman w fè ou pa konn sa k ap pase sou rezo? Lè m moute sou kalkilatris la, m pa jwenn li. Sa fè w pa jwenn li? M pa jwenn li. Ou pa konn li? E ou tout jounen telefòn nan men w. Yeah, e pou sa m gen telefòn menm. E pou sa w gen telefòn? Yeah, e pou sa m gen telefòn. E bagay moun ou al veye sou telefòn? Ou serye? Wi. Bon e zen ou vin ban nou, e pa bagay moun ou al veye? Enben ok. M pap janm kite non ou menm. Enben ok. M pap ba nou baz ankò, m panse nou pap ban nou baz ankò. Atis sa k ap fèt? Poze, sa w ap bay la? Sa ba nou poze la. Sa w vini la menm? Bay bon, mwen ou konnen depi w la kè m toujou kontan. Mesye sa e nan lari a m ye mwen menm. Kòman sitiyasyon ye Lapèn? Bon kounye a, ou konn sa ka rive lè w ap rele, sitou moun lakay ou yo pa gen telefòn, e kalkilatris yo sèvi, e a e yo menm yo posede. Kounye a la menm, jan nèg Matisan ap fonksyone la, kounye a ou panse w ap jwenn yon moun andeyò pou w rele pou w ap jwenn yo menm. Bon menm mwen menm la m gen, m anvi al andeyò la, bon mwen menm, ou konnen, papa men moun Jeremi l ye, mwen menm moun Leyogàn li ye. Bon, mwen, Leyogàn nan m pa tèlman bay, m toujou wè grann mwen, m gen pou m al Jeremi la, mwen m poko wè ki mwen menm. Pou dayè, m p ap sèvi Jezi, m p ap sèvi Satan tou. M poko wè mwen menm, disti mwen menm sa, e mwen premye pitit mwen nan pou m al pase Matisan. M poko wè l. M poko wè l non, m poko wè l. M fè yon rèv, mwen di fò m di zanmi m yo sa. Paske bagay lanmò an kounye a l fasil. E sitou m tande gon yon mesye k rele Pè Vyezo m tande ki t ap al Latibonit. Tankou ou menm menm menm. Èske w ap mache fè? Pran fanm moun. Kounye a la menm. Bon, Pè Vyezo li menm, ou pa wè granmoun sa pa sanble avè w? Li pa menm konn fè atis menm. Se eh eh eh. Pandan se yon kabrit y ap koupe kou l. Kounye a la menm. Pè Vyezo nan bouda w wi baz. Kè m fè m mal pou m sorry pou ou wi baz. Pè Vyezo pran w, li pran w depi anlè. Bon, granmoun sa li menm pa menm konn met soulye nan pye l menm. Dwat e goch l ap mache met soulye a kounye a w al pran madanm ni. Madanm ni pa menm konn fè alsiyis menm. Yo, yo gen rezon di konsa. Tout moun gen moun pa yo wi. Kòm tou m pa konn fransè a mwen menm, chak pen gen fwomaj yo. Bon ou menm, kè m fè m mal pou ou. Mwen menm, m te oblije, paske se zanmi m ye, m konnen ou menm se yon moun ke m renmen anpil. M toujou la, ou konnen m toujou la. Men rèv sa, m wè yon pakèt manman poul, manman kabrit. Ou menm ou panse w moun Latibonit, Pè Vyezo pa ka fou mwen? Depi w gentan antò baz, depi w gentan antò, se antò pou w pa t antò menm baz. Pè Vyezo ap mache w lannwit kou lajounen, l ap mache chache w wi. Si w pa gentan nan boutèy Pè Vyezo se chans. Kite bouda fanm moun an repo. Pa plumen fanm moun ankò. Ou tèlman foule Pyè Vyezo, soulye l yo, byen petèt ke li te ka mete yo dwat vre, men kounye a li oblije mete yo dwat e goch. Bon ban m di w, w pa tande jenerasyon timoun 2000 k ap fè nan zòn nan, m pa panse tout nan zòn nan, tout nan Pòtoprens nèt, sou tout rezo sosyo yo nèt. Se bay bon ti plezi, bon zonyon. Kounye a la menm ou pa wè se nan fanm 1900 w al lage kò ki pa menm konn fè alsiyis menm. Bon menm ou menm ou menm pito te pran pito te pran plas pyè vyezo, pè vyezo m pa konn kijan yo rele granmoun nan. Bon menm ki nasyonalite w? Bon, sa k pase a tou, timoun 2000 yo tèlman gentan gen yit nan lari a. Mwen menm, fi a tou, e pa renmen m te renmen l, e men l mete sou mwen wi. N ap fè diskisyon epi li pran m wi. Epi men nan kisa m pral tonbe? Men ey! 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 Ey tout alsiyis li? Wal lage kò. Non men, li pa timoun 2000. Atis la! Li pa timoun 2000. Men bon m di w, bon m kanpe m pale avè w, paske m sispèk dèyè m fè m mal depi dat m chita la m ap pale a. Li pa timoun 2000 sèt wi. Mwen se pa mwen menm non. Menm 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 pou yon segond wi menn atis la. Fò chaje vye sa menm misye pa menm konn fè alsiyis. Pa bagay sa ye la. Anndan otèl la baz. Li ka fè w pa bon li te ka fè yo wè sèl ou menm. Madan pè vye sou pa t ap pale. Kidonk. M te sispèk sa wi. Paske mwen m pa konn kot granmoun nan sòti li disparèt tonm anndan. Anben se sa wi, mwen pa gen lòt. Nou pa wè. Anben ok atis la. M kontan sista. Pa gen danje. Anpil love. M pa konnen si granmèt la mwen kontan anpil. Ou se youn nan moun, se sak fè lè m bezwen pataje sa k ap pase m yo ou wè se ou menm ki fè. Ou mèt tcheke m toujou la pou ou konn sa byen. Mwen konnen nenpòt jan yon moun vin pou mouri. Bon, san dekoupe pawòl ou, epa w vin la ou pa menm pote yon ti gwòg mwen menm pandan se te ou konnen m renmen ti. Sezisman, m ap mache nan lari a menm. M te kontwole wi. Ou gen moun mouri? An ou nan sezisman tou. Ou wè, si w te bezwen fè wòl ou pa t bezwen nan sezisman, ou nan jèn gason tankou w w al lage kò w nan timoun 1992, gad sa k rive w, 1991, gad sa k rive w. Ou nan la menm, di sa w ap di a non mon frè. Mwen sa k fè m sezi, se jan m wè avè m nan wonn y ap vire avè m. Ban m pou m bwè pa ban m pou m dlo. Bèbè yo se ki te vann ou. Ou wè Latibonit ou pa di m anyen. Kòm ou konnen, se zanmi m, nou pale toutan nan telefòn. Fò m te vin wè w jodi a pou nou pale nan lari a. E sèl sak pou ta fè w tcheke m la wi. Sak pou ta fè w tcheke m la ankò. Anben se sa wi, mwen pa gen lòt. Nou pa wè. Anben ok atis la. M kontan sista. Pa gen danje. Anpil love. M pa konnen si granmèt la vle m ap mouri. Non, anpil love, anpil love. Pran kouraj tande. Pran kouraj. Epi pa bliye m tou pran Jezi. Sa Jezi a menm bagay sa. Bon, si se konsa m repliye m.